Pa bliye ke n ap fete nan yon kontèks trè patikilye, kote peyi nou ap travèse de moman ekstrèmeman difisil swit a disparisyon krapilez de prezidan de la Repiblik lan. E de jou an jou, kontèks la ap plis difisil. Donk se de ka de kidnapin. Donk vrèman se fèt komin nan, men ou wè atravè popilasyon an, atravè peyi a, pa gen mwayen vrèman pou ke pèp la fete, ok. E sa n ap mande pou ke lane pwochèn, e kominote a kapab fete nan yon klima ki bokou plis favorab, kote ke tout moun yo, jan sa konn fèt dan le tan, e ke yo vin fete dan lapè, e ke dyaspora, moun ki moun Kenskòf kapab rantre vin fete Sen Nikola ki se sen patwon yo. Donk klima a vrèman an deletè ki pa favorab ak fèt, nou ka konprann sa, e malgre sa, ou wè ke popilasyon an yo sòti enpe patou nan 5 seksyon kominal pou yo vin selebre fèt Sen Nikola ki se fèt sen patwon yo.